Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike dwa Etazini sou sijè de imigrasyon. Jodi a mwen vle pale avèk nou plis sou kesyon de TPS. Kòm nou gentan konnen deja, Etazini bay Ayisyen ki te la avan 21 me 2021 TPS. Pou jodi a, 17 jen, Etazini poko ouvè peryòd pou anrejistre pou TPS pou Ayisyen. Men m konnen gen anpil nan nou k ap mande kesyon ou ki bezwen konnen kisa nou ka fè pou prepare pou lè peryòd la ouvè pou ou ka aplike pou TPS. Gen yon seri de dokiman ke n ap bezwen genyen pou nou ka aplike pou TPS. Premyeman, fòk nou ka pwouve ke se Ayisyen ou ye. Fòk ou ka pwouve idantite w tou. Si ou gen yon paspò ayisyen avèk yon ekstrè dachiv, sa ka pwouve nasyonalite w avèk idantite w. Dezyèmman, fòk ou ka pwouve ke ou te Etazini depi avan 21 me 2021. Gen plizyè dokiman ki ka pwouve sa. Ou gen dwa gen paspò w si ou te vwayaje sou viza ki gen so sou li, ou gen dwa gen sa k rele I-94 ki ka pwouve ki lè ou te rantre nan peyi a, oubyen ou gen dwa gen lòt dokiman toujou ke lè w konsilte avèk yon avoka, li ka di w ki lòt dokiman ki ka pwouve ke w te la depi avan dat me a. Lòt sa w ap bezwen si ou se yon moun ki te sou arestasyon, si ou se yon moun ke yo te arete deja, w ap bezwen dokiman ki pwouve oubyen dokiman ki ka demontre de kisa w te arete. So, fòk ou gentan ale devan leta pou jwenn dokiman sa yo. So, si ou te yon moun kote ou te gen arestasyon, menm si ou pa t gen yon konviksyon, dokiman sa yo, w ap bezwen yo pou aplike pou TPS la. So, si w poko gen dokiman yo, pandan yo poko ouvè aplikasyon an, li ta bon pou ou pou kòmanse chèche dokiman sa yo. Moun ki poko gen ekstrè dachiv, moun ki poko gen paspò, pandan moman sa yo, pandan yo poko ouvè peryòd pou aplike a, chèche jwenn dokiman sa yo. Epi tou, si w gen lòt dokiman ki ka pwouve ke ou te rete Etazini. Sa vle di ou gen dwa la lontan, ou gen dwa gen yon papye kay, ou gen dwa gen papye travay, ou gen dwa gen taks. Tout dokiman sa yo ka pwouve ke ou te isit Etazini depi avan dat lan. So, nou ta swete ke enfòmasyon sa nou bay lan ka ede nou nan prepare pou TPS la e pou lè peryòd la ouvè pou nou pa nan tèt cho nan chèche dokiman ke nou bezwen yo. Si nou gen plis kesyon sou sa, oubyen okenn lòt kesyon sou imigrasyon, ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.